Frè m, sè m, Bondye beni nou, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Bondye ban nou pouvwa, nou dòmi, nou leve. Nou dwe di mèsi Bondye pou sa. Paske se li menm ki Bondye, se li menm ki Wa, se li menm sèlman te ka fè nou dòmi, nou leve. Ki fè maten sa a, nou pa pami mò yo. Men se yon gras li fè nou. Yon ti konsèy mwen pote pou nou. Konsèy ke m pote pou nou, se kesyon de echèk. Nan lavi, chak moun kapab resevwa echèk nan lavi. Men pandan ou resevwa echèk nan lavi, men pa dekouraje a sa. Paske lè w ap monte mach eskalye, mach eskalye a, ou gen dwa jwenn premye pa ki difisil. Si gon lòt moun ki te gentan monte premye pa, pa rayi l poutèt sa. Ou menm, bat pou monte premye pa. Bat pou fè premye pa nan lavi. Paske echèl la, li la pou tout moun kapab monte echèl la. Men lè w fin monte echèl sa, pou rive anlè, sa pa enpeche w ou pa ka tonbe pou sa. Ou ka tonbe. Men pandan w tonbe, si w ta rive tonbe, men ou menm bat pou leve. Lè w leve, leve avèk yon fòs. Paske si w pa tonbe, ou p ap konn kijan pou leve. E gon ti pwovèb ki di konsa, si w pa blese nan lang, ou p ap janm konnen gou san. Men, si w blese nan lang, ou konn gou san, men si w tonbe, w ap konn kijan pou leve. Men, lè ou leve, lè w wè yon lòt ap avanse, pa rayi l pou sa ke l posede, men ou menm travay. Travay pou kapab reyisi. Mache pou kapab rive. E lè w mache ou rive. E lè w wè yon moun nan yon sitiyasyon ki difisil, non pa l ap mache, gen li pa wè devan, li pa wè dèyè, pliske ou menm ou te pase ladan l tou, lè sa, ou ka bay moun nan fòs, ou ka bay moun nan lebwa pou l leve, pou l kapab mache. San sa, li p ap ka avanse. Men ou menm ki pase nan echèk, ou konn kijan echèk la ye, ou konn kijan l di. Men ou menm, toujou ankouraje yon lòt pou l pa tonbe, pou l pa rete atè a. Men a chak fwa ou santi w ta vle tonbe, mande fòs. Paske nan lavi, byen kanpe pa vle di w pa ka tonbe pou sa. Non, ou ka bouke tonbe. Paske lavi, lavi, ou pa konn kijan lavi ka vini pou ou. Ou pa konnen kijan e devlopman lavi w ye. Se sèlman Bondye sèl ki konnen kòman devlopman lavi w ye. Men ou menm, ou menm e nan lavi, toujou bat pou reyisi nan lavi. Si w pa bat pou reyisi nan lavi, ou p ap janm ka rive. Kèlkeswa sa w ap fè a, se ladan l ou ka rive. Se ladan l ou ka pran echèk la. Men, nenpòt sa w ap fè, toujou fè l avèk kouraj. Ou jwenn yon bourèt w ap pouse, pouse l avèk kouraj, paske ou bezwen reyisi nan lavi. Ou jwenn, ou kapab fè chany, fè l byen, paske se nan sa w ap fè a, ou kapab jwenn echèk. Si ou fè l byen, ou panse demen si Dye ve, e kisa w ka vini demen si Dye ve nan lavi, ou kapab reyisi nan nenpòt sa w ap fè a. W ap travay kay madanm, toujou mete nan tèt ou. Toujou mete nan tèt ou, ou kapab reyisi nan sa w ap fè a. Pa mete yon bagay ou konnen ou pa ka fè nan tèt ou. Men toujou mete yon bagay nan tèt ou konnen ou kapab fè e pou kapab reyisi nan lavi. San sa, ou p ap janm kapab reyisi. Paske si w pa reflechi, ou pa panse, ou p ap janm kapab reyisi nan lavi. Ou jwenn pase twal mouye a, se pase l avèk yon fòs. Pa dekouraje. Nan sa w fè a, ou kapab jwenn imilyasyon ladan l. Ou kapab jwenn moun ki imilye w anpil, men ou menm, ou konn sa w ap chache. Ou bezwen leve atè a. Ou bezwen vin yon lòt, men ou menm, toujou bat pou reyisi. Se ti konsèy sa m te pote pou nou. Ke Bondye beni nou e pase yon bon samdi nan non Jezi de Nazarèt ki gen tout pouvwa.